Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl 3 fevriye 2022. N ap li pou nou nan Jan chapit 16, vèsè 12 a 15. Mwen gen anpil lòt bagay ankò pou m di nou, men nou pa ka konprann yo koulye a. Men, li menm Lespri k ap moutre nou verite a, lè l a vini, l a mennen nou nan tout verite a. Paske li p ap pale pawòl pa li, men, tou sa l a tande, se sa l a di nou. L a fè nou konnen bagay ki gen pou rive. Li pral fè yo wè pouvwa mwen, paske l a pran sa ki pou mwen yo, pou l fè nou konnen yo. Tout sa ki pou Papa a, se pou mwen yo ye tou, wi. Se poutèt sa mwen di nou, l a pran sa ki pou mwen yo, l a fè nou konnen yo. Sa a se pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Mèsi Senyè, mèsi. Tit meditasyon nou pou jodi a se, Sentespri se gid k ap montre nou tout verite a. Frè m avèk sè m yo, m vle fè nou konnen ke Bondye voye Sentespri a pou gide nou avèk tout verite. Kòm youn nan manm Trinite yo, Sentespri a li omnisyan e konfyab pou enstwi nou nan tout choz divin. Men li pwomèt fè sa sèlman avèk tout moun ki resevwa Jezi Kris kòm Sovè e Senyè yo pa lafwa. Lespri Bondye a dirije nou prensipalman atravè la parole de Dieu. Bib la se revelasyon Bondye nan limanite, e chak youn nan pawòl li yo itil pou ansenye nou, nouri nou, korije nou, enstwi nou dan la jistis. Sa fè m santi ke li trè enpòtan ke nou dwe li l. Nou dwe etidye e medite fidèlman la Sent Ekriti. E aprè, nou sipoze kwè ke Sentespri a ap ansenye nou. Nou pa ka kwè sèlman nan pwòp santiman nou, nan pwòp sans nou yo, panse nou yo, e lasyans pou gide nou. Paske yo pa vrèman la baz de la verite. Nou pa ka depann nonplis sèlman de konesans nou jwenn nan lemonn ou de tout kilti ki antoure nou. Deja, nou konnen ke devan Bondye, tout moun se chapo ba. Paske anpil konesans sa yo ap devye nou, ap mennen nou dan la pèdisyon. Men, gras a Bondye, li voye Lespri Sen an pou gide nou e enstwi nou. E koulye a nou kapab di gras sa a ke li fè nou, nou pa bezwen ap chèche verite a dan lobskirite, sinon avèk lèd Sentespri a k ap gide nou gratis, nou menm ki nan Kris la. Ben, annou louvri Bib nou, annou medite li, annou li l e annou kite Sentespri a dirije nou sou tout verite ke Bondye li menm vle nou konnen. Se pou Bondye ki gen tout pouvwa a kouvri nou, beni nou, byen beni, pa sèlman pou jodi a, men pou tout tan ki va gen tan, e se pou l mennen nou sou tout verite ke li vle nou konnen. Ke Bondye beni nou. Amèn e amèn.